Bonswa, bonswa tout moun, se avoka Rolandi Joseph Adolphe, epi videyo sa se pou moun ki nan fwontyè Meksik la. Si ke ou gen zanmi, fanmi nan fwontyè Meksik la, ekoute mesaj sa, vrèman enpòtan. Sonje ke m te esplike w ke si ke ou nan fwontyè a epi pou le moman ou antre isit Ozetazini, ke ofisye Ozetazini ap automatically depòte w back ale Meksik oswa Ayiti, paske pwogram humanitarian visa. Men, pou le moman, si ke ou deja Meksik, gen yon jan ke ou ka fè apwentman avèk ofisye Border Patrol pou yo wè si ke ou kalifye pou yon eksepsyon pou yo kite w antre Ozetazini. Si yo kite w antre, w ap antre anba sa yo rele parole, sa vle di w ap antre avèk yon I-94. Genyen sa yo rele yon app, sa se yon pwogram pou ke ou mete sou telefòn cell phone ou, pou ke ou download app sa, app la rele CBP1, CBP One. W ap mete app sa sou telefòn ou, epi ale la, oswa w ap wè link la anba nan nòt mwen pou ale ka ba w instructions, enstriksyon, kijan pou sèvi avèk app sa. App sa, se pou ke ou menm ka fè yon apwentman avèk ofisye Border Patrol pou yo pale, chita pale avèk ou, pou yo wè èske ou kalifye pou eksepsyon tit 42 a, epi si ke ou kalifye pou li, y ap kite w antre, si ou pa kalifye, y ap fè w konnen. Se jan sa sèlman ke si ke ou toujou Meksik, ou ka eseye antre legalman. Tout enfòmasyon kijan pou sèvi avèk app la, li sou link sa. So just koupe epi paste, sa vle di mete link sa nan URL ou sou entènèt la, epi ouvè l, epi tout bagay an kreyòl, so l ap fasil pou li l. Si w pa li kreyòl, then non, li p ap fasil pou li l. Alright, ankò yon fwa, se avoka Rolandi Joseph Adolphe, e pase yon bon, bòn nwit. Ciao.